Medam, mesye, yon gwo bonjou, yon gwo bonswa pou nou tout, kèlkeswa kote n ap koute m nan mond lan, mwen rantre lakay nou kòman nou ye. Mwen se Guervil Haiti, yon lòt fwa ankò nou kontan pou n kapab pote videyo enfòmasyon pou ou ki gran pwen k t ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti kou aletranje. N ap di w pa bliye abòne nou sou paj sa w ap gade nou an pou nou kapab rive avèk 1000 abòne sèlman sou paj sa pandan desanm nan pou n kapab monetize paj YouTube sa ki se Guervil Haiti. Al sipòte nan atravè Facebook ki se Guervil Haiti, al sipòte nou tou atravè TikTok ki se Guervil Haiti. Nou gon lòt paj ki sou Kwai, al sipòte nou sou Kwai ki se Guervil Haiti. Mwen renmen nou anpil, m ap espere nou tout, donk abòne san pèdi tan. Ale nan ti espas wouj la w ap wè kote ki make s'abonner, w ap klike sou li, w ap pran ti klòch monte, reklike sou ti klòch la ankò, kite l sou oksyon tout, tout videyo ke nou lage ou se premye moun k ap resevwa notifikasyon yo. Mwen renmen nou anpil, mwen se Guervil Haiti. M ap salye tout moun toupatou nan mond lan, nan kèlkeswa peyi kote nou ye, nou salye tout zanmi e fan mwen yo, ansyen abòne m yo avèk tout nouvo abòne m yo nan toupatou nan mond lan, nou di w mèsi dèske ou vle sipòte chanèl la pou nou kapab rive avèk 1000 abòne pandan lane 2023. N ap espere lè nou rive avèk 1000 abòne pandan lane 2023 atravè YouTube avèk Facebook, nou pwomèt ou n ap voye minit sou telefòn plizyè moun ki nan peyi Brezil avèk moun ki ap viv nan Repiblik Dominiken, peyi Dayiti. Pa rate! Donk chak fwa ou tonbe sou yon videyo Guervil Haiti, separe l bay 5 moun, 10 moun sou kontak yo, sou gwoup ke ou ye yo, pou envite yo vini sou paj sa pou kapab jwenn enfòmasyon chak lè nou mete yo deyò. Nou salye tout moun nan peyi Brezil, n ap salye tout moun ki an Ajantin, Chili, Bolivi, Pewou, nou salye tout moun ki an Ekwadò, nou salye tout moun ki nan Panama, peyi Meksik, lè peyi Lèzetazini, nou salye Kanada, nou salye tout moun k ap viv nan Repiblik Dominiken, peyi Dayiti. Nou voye yon salitasyon pou ou, sitou ak komisè Muscadin depi nan Miragwàn, nou salye tout fanmi nou yo ki nan Miragwàn, nou salye tout moun ki nan Tivyè Denip, Ansavo, Peti Tou Denip, nou salye Baradè Lazil, nou salye Plezan Disid, nou salye tout moun ki nan Jeremi. Donk, e tout gran pwen sa yo, nou pral trete ansanm avèk ou. Nou salye tout moun k ap gade nou nan gran nò peyi a. Harold Petit Frè Inadèl Jacques, nou salye w depi nan gran nò peyi a. Nou espere Bondye lavi a kontinye pase avèk nou. N ap rantre nan enfòmasyon peyi Brezil dirèkteman, n ap rete nan peyi Brezil. Nou konnen peyi Brezil te deja gen yon lis ke l te deja mete deyò, jodi a se 6 me 2023, kote l te pwomèt ke pou l kapab e kapab e ouvri yon pwosesis tou nèf ki kapab pèmèt Ayisyen yo ki an Ayiti, ki gen fanmi yo, kapab rantre yo. Men sa vle di, e lis sa l poko apwouve apati de lendi k ap vin la, donk sa vle di gen chans ke l kapab apwouve, enben sa vle di kote ou pral vrèman enskri pou moun sa ke ou chwazi pou rantre nan peyi Brezil. Donk nou kwè desizyon sa se yon bòn desizyon kote ki kapab bon pou anpil Ayisyen ki ta renmen rantre yon fanmi nan peyi Brezil. Nan peyi Pewou, sitiyasyon an toujou rete konplike paske anpil e pewovyen, donk avèk e anpil pewovyen yo, yo enpe, otorite pewovyen yo, eskize, otorite pewovyen yo, yo e yo enpeche e anpil moun k ap sòti nan peyi Chili avèk nan Venezuela pou travèse tèritwa Pewou a. Donk nan sans sa, gen plis moun ki gen plis pase yon ventèn jou e ap pase mizè nan zòn fwontyè nan zòn fwontyè Pewou ant Pewou avèk peyi Chili avèk Venezuela pou yo rantre nan peyi kote a la destinasyon kote yo ta vle ale a. Nan sans sa, donk sa vle di moun yo ap lanse yon auxilio, donk sa vle di si tout fwa ke yo ta kapab fè gras pou yo, pou yo kapab kite yo pase a la destinasyon kote yo vle ale yo, men moun sa yo se gen Ayisyen pami yo, men se Venezuelyen avèk avèk Chilyen yo, donk sa vle di ki gen pwoblèm ant fwontyè peyi Pewou avèk peyi Venezuela avèk peyi Chili. N ap rantre dirèkteman nan Repiblik Dominiken, sitiyasyon an nou konnen nan plizyè katye nan Repiblik Dominiken sitou nan zòn nò peyi a, e kote donk popilasyon an yo ap di ke yo pa genyen dlo, donk sa vle di anpil yo ap mande otorite yo pou kapab fè tout sa yo kapab pou yo jwenn dlo nan plizyè zòn sitou nan zòn Los El Carizo nan Repiblik Dominiken nan zòn nò peyi a, donk gen pwoblèm dlo. E gen pwoblèm limyè tou k ap konfwonte yo nan blakawout yo di yo pase anpil move moman pandan lajounen y ap monte y ap kouri monte nan solèy la ebyen leswa se yon moman ke kote yo kapab repoze yo ebyen sa vle di yo pa jwenn fasilite pou yo kapab jwenn limyè pou yo kapab dòmi leswa avèk abaniko yo. Donk nan sans sa. Luis Abinader te deja kite peyi a pandan semèn nan al patisipe nan on ble, donk sa vle di ki ap fèt nan peyi Angletè, donk avè rèn Angletè a, donk sa vle di li deja nan on ble sa, nan on konble sa, donk sa vle di nan peyi Angletè. Donk sa vle di nou konnen peyi Dayiti, sitiyasyon an li si difisil, men nou pral pale de sa tou. Nan Repiblik Dominiken tou, nou konnen imigrasyon pa ko janm bay Ayisyen yo chans malgre e Ayisyen yo nou konnen yo an difikilte nan peyi Dayiti men pa gen chans jiskaprezan moun yo toujou ap pase mizè nan Repiblik Dominiken. Nou konnen toujou e yon menòl 9 lane donk sa vle di ki te pèdi lavi l donk sa vle di ki rele Jose donk sa vle di e Jose Luis donk sa vle di kote misye li menm yo moun ki te konplis pandan se tan l t ap sòti nan ayopò nan Santiago enben yo te ouvri bal sou machin nan e menòl sa ki genyen 9 lane a l te pran bal li te pèdi lavi l enben jiskaprezan e lapolis fouke plis pase 5 prezime bandi ki konplis nan krim sa ki komèt kote menòl e 9 lane sa te pèdi lavi l ki te soti nan peyi Lèzetazini. An Ayiti, sitiyasyon an toujou rete kawo kote pandan semèn nan anpil katouch t ap chante nan Vilaj de Dye. Donk sa vle di kote popilasyon an yo fè konnen se bwa kale l ye, enben Izo te anonse nan jou k te pase yo li menase lakoulè oubyen l menase popilasyon an pou kapab fè masak nan plizyè zòn nan Sous Matla e nan plizyè zòn nan Petyonvil, enben polisye yo ayisyen yo avèk tan tout enstans konsène nan enstans polisye yo, enben yo vle pote yon repons bay Izo nan Vilaj de Dye. Donk sa vle di daprè sa anpil enstans konsène fè konnen gen plis pase 5 bandi k deja tonbe anba bal lapolis nan zòn Vilaj de Dye pandan yè vandredi a, donk pou rive jounen samdi a pandan n ap monte videyo sa. Donk sa vle di sitiyasyon an li konplike nan Vilaj de Dye pou Izo. La tout la marine ayisyèn lanmè a okipe ebyen atè espas atè yo okipe ebyen katouch ap tire tribò e pabò ap chante nan zòn Vilaj de Dye pou enpeche gwo kouri a sòti nan Vilaj de Dye. E popilasyon an yo menm yo di se bwa kale li ye, se manchèt lanmen pik wòch pou kapab bay misye yon rezilta aprè tout krim ke l fin komèt nan peyi a, donk sa vle di ke yo vle popilasyon an vle ba l yon repons. Nan zòn Fò Jak, donk nan zòn Fèmat, nan zòn Laboul, Kenskòf, nou konnen sitiyasyon an toujou rete kawo nan zòn sa yo kote moun yo ap monte yo masife pa do paske bandi avèk zam kontinye ap atake moun nan zòn sa yo e plizyè bandi tonbe anba bal nan peyi a. Nan Petyonvil, yon mache nan Petyonvil, popilasyon ap mete de men nan tèt kote yon mache nan Petyonvil pran dife ebyen machann yo pèdi tout zafè yo nan mache nan Petyonvil pandan semèn nan. Donk sa vle di nan Latibonit sitiyasyon an rete kawo kote popilasyon an y ap mande sekou avèk otorite vijilans leta pou kapab voye je gade yo paske yo nan difisil. Donk sa vle di kote nan Latibonit kote nan zòn Latibonit Lyankou, donk sa vle di kote bandi yo, yo kidnape yon machin avèk yon kenzèn pasajè ebyen yo menase lavi pasajè sa yo jiskaske pasajè yo, yo oblije chape poul yo rive zòn nan zòn Palmis lan, donk sa vle di se la y al pran refi yo nan zòn Ti Mepri nan zòn sa ebyen pou yo kapab chache rekou avèk Ti Mepri kòm yon bandi ki la pou pwoteje nan Latibonit. Popilasyon an li lage de bwa pandje nan zòn Sous Matla e daprè anpil repons bandi yo ta vle bay nan zòn sa eben Izo te pale moun Sous Matla yo, yo mèt poze yo eben l ap vin pote repons pou yo. Donk nan sans sa peyi a nan Okap Ayisyen 2 jèn gason pèdi lavi yo anba bwa kale ki nan Okap popilasyon an mete dòmi nan je yo aprè yo t al ransyone popilasyon an moun nan Okap Ayisyen avèk zam nan men yo ebyen popilasyon an voye yo ale nan peyi chan chapo. Sitiyasyon an toujou rete kawo nan sid peyi a nan zòn Grandans donk sa vle di gen plizyè bandi ki tonbe anba bal ekip anba men popilasyon an nan zòn Grandans peyi a ebyen bandi sa yo t ap kouri kite Pòtoprens ebyen al chèche pwen mete sou yo ebyen de tout fason popilasyon an deja mete dòmi nan je bandi sa yo. Nan Miragwàn, komisè Muscadin pa rete de bwa kwaze kontinye ap travay. E an menm tan nou voye yon gwo kout chapo bay komisè Muscadin depi Miragwàn pou travay enòm e travay kolosal ke l ap fè nan Miragwàn komisè ke travay la pa gen pri, donk kontinye travay nan menm lanse a pou kapab demantibile bandi yo ki konnen yo pral pran Sid la daso. Donk sa vle di se konsa popilasyon an li an gran difikilte nan Pòtoprens. Ariel Henry te pale nan jou pase yo, li te mande popilasyon an pou yo poze yo, paske selon sa Ariel Henry ta fè konprann aprè yon vòys Vitelòm te voye ke l mande popilasyon an padon, li di l konnen li rekonèt li fè anpil mal nan popilasyon e daprè sa Vitelòm fè konnen. Nou konnen Vitelòm komèt anpil krim nan peyi a, donk sa vle di boule komisarya, touye moun, fè yon bann bagay elatriye. Ebyen sa vle di nan dènye moman sa, Vitelòm il ressanm ke santi vil menase nan Bwa Kale a, donk sa vle di misye santi li pa an pè, donk li mande popilasyon an padon pou yo ta genyen pitye pou li, paske Bwa Kale a sanble gèlè pral rive sou li. N ap mande popilasyon ayisyèn nan nan Matisan, nan metwopolitèn Pòtoprens lan rete vijilan, pa kanpe sou desizyon Bwa Kale a, men yon sèl bagay, pa touye inosan. Depi nou konnen yon moun se bandi l te ye, ke l ap fè moun mal, touye moun, ransone moun, kidnape moun, donk nou kapab pote Bwa Kale a ba li, pa touye inosan pou koupab. Donk sa vle di se konsèy sa m kapab voye, men Bwa Kale a nou wè se yon rezilta pozitif, menm jan avèk 7 fevriye 1986 ke te dechouke makout yo, e se sa nou wè popilasyon an vle fè nan moman sa, yo vle fè yon dechoukay avèk mesye sa yo ki kenbe popilasyon an rakou, k ap toufe popilasyon an pou dechèpiye yo, pran sa yo genyen, donk nou kwè Bwa Kale a se yon rezilta, n ap di bwavo lapolis, bwavo Frantz Elbé, bwavo tout enstans konsène nan lapolis la ki kanpe pou batay avèk bandi yo ki pa vle libere peyi a. Se tout gran pwen sa yo nou t ap trete ansanm avèk ou, n ap swete w rete konekte ansanm avèk nou pou lòt enfòmasyon, lòt bilten denfòmasyon. Mèsi tout moun. A la pwochèn. Tchaw tchaw.